nou t ap etidye an biyoloji. Molekil yo rele glukoz, ki se yon molekil ki senp. Nan sistèm tradisyonèl lan, lè w di timoun nan glikoz, li jis wè se C6H12O6. Li fini. Se tou. Men avèk C6H12O6. Men avèk teknoloji ke nou gen a dispozisyon nou, nou montre yo estrikti glikoz. Epi nou kite imaj sa a pou yo. Nou di yo ke chak ti pwen gri yo se des atomes de carbone. Chak ti wonn blan yo se idwojèn. Chak ti pwen wouj yo se oksijèn. Pou yo menm yo arive bay fòmil glikoz. Epi menm lè a, yo tout yo detèmine fòmil glikoz la. Apre sa, nou di yo, antre ti won gri yo, se de lyezon chimik ki la. Nou di yo bay estrikti glikoz lan avèk lyezon yo. Bagay yo fè fasilman e yo tout, lè yo fin fè bagay sa a, yo bat bravo pou kou an. Mwen montre yo molekil lan, nan tout dimansyon li, nan tout direksyon li, nan tout direksyon li, epi montre yo tou ke ou kap agrandi gwosè molekil la. Ou kap fè yon molekil an trè plen. Lè sa a yo trè kontan, yo di, a, on dirè se kounye a y ap fè biyoloji, se kounye a y ap fè chimi. Answit, nou di yo n ap pase de yon molekil ki senp a yon molekil ki konplèks. Pou sela, n al fèmen glikoz, epi nou klike sou echantiyon, nou chwazi pami echantiyon, nou vin pran sèt fwa si yon pwoteyin yo rele emoglobin. Sèl sa yo konnen nan biyoloji, ke emoglobin nan s on pwoteyin ki anndan globil wouj yo e ki la pou pèmèt respirasyon selilè. Ebyen nou di yo, men estrikti emoglobin nan, yo analize l ansanm avè nou. Vwala. Yo vin wè molekil lan la. Li parèt devan yo. Yo di, men madam, tout ti pwen sa yo se atòm yo ye? M di yo, wi, se sa. Donk, se kounye a yo vin wè enpòtans o nivo de pwa molekilè yon pwoteyin. Mentnan, mwen di yo ke li posib osi pou yo wè atòm yo ki konstitye emoglobin nan an gran, men estrikti an, yo kapab reyajiste l, yo kapab wè molekil lan sou divè ang, donk sa te epate yo paske yo pa konn wè bagay sa. Answit, mwen di yo ke yo kap etidye estrikti primè pwoteyin nan, estrikti segondè l, estrikti tèsyè l, estrikti kwatènè l, e kòm tan ap pase sou nou, m ap montre nou egzakteman sa m te di yo pou estrikti kwatènè lan. M di yo ke nan estrikti kwatènè lan, yo kap wè konbyen chenn pwoteyin ki anndan emoglobin nan. Pou yo wè li, m te jis ogmante gwosè atòm yo nan molekil la, nan pwoteyin nan. Epi, yo fini pa wè ke chak koulè koresponn a on chenn pwoteyin anndan emoglobin. Donk vwala, kou an pase konsa. Lè kou an fini, yo di, a, genlè nou pa t ap janm fè biyoloji nan vi nou, se kounye a kou biyoloji an kòmanse. Donk, yo kontan. Toudswit apre, nou fè on ti tès plop plop pou yo. Donk, e tout elèv, direktè lise an oblije desann pou l gade animasyon timoun yo k ap reponn a kesyon yo. Pa gen youn ki bèbè nan kou an, tout ap patisipe nan kou an. Se eksperyans sa m te bezwen pataje avè nou sou yon kou biyoloji ki fèt an fonksyon de aprantisaj aktif avèk zouti teknolojik ke MIT pote pou nou.